Cheri, m gen dòmi, m al dòmi. Al dodo. M fatige. M al dòmi. M ap kite nou la. Ok. Dakò. Oh, bebe. Bonjou. Bonjou, chérie. Pa di m w al benyen san mwen non. Se sa m fè menm wi, so m panse ou t al fè mache. Non, m te soti pou m al fè mache, men lè m rive m ap gade nan depo a, m wè gen tout bagay a manje. M te rete pou m prepare bagay pou m ka manje. M jwenn m avè w, chérie. Mèsi. Bon, sa kisa w prepare pou mwen menm? M sot fè ti spaghetti pou ou. Ah wi? Oh. Bon, m al dèyè l pou w ka manje la. M ta renmen ou fè sa vre wi. Ok. Dakò. Medam, nou pa wè nou leve maten, nou pa wè nou. Nou wè sa wi, malgre nou pa t konn sa k pase. Epi m wè nou bèl, chanje rad, kiyès ki te montre nou tou? Ah, e Tracy wi, ki sot vin koze nou maten an, li leve nou, nou tounen nou bouch nou tou al benyen. Oh, poukisa sè m leve nou bonè konsa? Wi, mwen agè nou fè jalou wi paske e nou te al montre nou douch la pou nou te ka tou benyen ansanm. Sa sè m di a se sa. Sa fè nou te leve kite nou an, nou t al prepare bagay pou nou, pou nou manje. Nou kite l nan sal a manje a. Kòm se pa gran choz, mwen nou gentan alèz tou, m pral dèyè l pou nou. Nou pa t anvi leve vrèman. Non, mwen t al chèche l pou nou de. Ok, ann fè sa. Dakò. Manje a bon. M santi sa. Mwen m al blanchi dlo pou ou. Ou konn ap vini? M pa vle ankò non. On dènye tan. M pa vle ankò. On dènye tan. M pa vle ankò. Dakò. Kòman nou santi nou medam? Nou santi nou alèz nan kay lan? Nou vrèman alèz. Mwen pa twò alèz paske m pa ka sòti m pa ka wè pou granmè m te se dòmi chak jou m te konn ap wè w, m pa alèz. Ebyen, kote w kote w pran anba frè m la? Fanm tèlman dwòl, e l tèlman jalou tou. Li fò w rayi l, l ap di m tounen kote m te ye a, tounen nan peyi m. Fò n soti wi se sa. M pa ka vin kache yon sèl kote sèlman. Fò m wè moun yo wè m, fò moun yo ka wè m, fò m mache. W ap swiv kouz. M pa konn si peyi a nwi, si l wouj, si l blan. M pa konnen menm. E lè m te lòt bò a, m sonje. Se chak jou. Manje a wi medam. Vin chita la non cheri a. Vin chita, m pap manje pou kòm non mwen. Avanse kouzin. Kòmanse non. Bon apeti. Degaje nou tande. Bon apeti wi bebe m yo. Mèsi anpil cheri. Tracy manje osi. Oh! Se nan kwizin nan mwen te ye avè l, mwen wè l ap fè spageti. Mwen mande l pou kiyès, li di m pou nou. M di non sista, w ap fè spageti pou manje mwen avèk frè m. Nou menm n ap fè afè pa nou pou nou manje. Waw. Epi se manje nou pi renmen an ankò wi fè. Antouka mèsi madanm. Ann manje tande. De rien chérie. Kouz, nou mèt pran. Nou mèt pran. N ap degaje nou medam. Manje, kòman kòmanse manje? Manje a gou medam. Yayou. Chè. Sa pa jwèt non. Mwen gen lòt sans men. Si te gen plis piman, li t ap pi nòmal. Non, nou pa manje piman paske koz m malad trankil. Tèt chaje. Se pa mwen mete la. Non. M pa mete la pou anyen non. Genlè timid. Sa, kisa n ap bwè la menm? Yon ti dlo. Vrèman? M al dèyè l pou nou wi. Apre sa, medam yo manje? Bon, Jenny avèk, Gayou avèk tout Jenny sot jwenn mwen nan kwizin nan. Yo kouri dèyè m. M jwenn y ap fè yon ze, yo di pou kiyès m ap fè spageti sa. M di konsa m ap fè spageti pou tout moun manje. Yo di m konsa bon m ap fè spageti pou m manje avè w, epi m pral fè bagay pou yo manje a medam yo. Ah ou konnen, medam sa yo konsa yo ye, yo renmen zanmi. Konsa esans tou sa. Ok. Apre sa, santi spageti a bon. Ou te renmen l? Anpil. Ok. M satisfè. Oh, kot sèm dat sa? Dat nou fin manje sèm pa janm vin a dlo a. Byen swaf dlo a la. Dat limena al dèyè dlo sa. A nan frijidè m sot pran dlo. Ou konnen nou menm Sendomeng nou ye, m pa konn si jan glase al bon. Mèsi sèm. Oh, dlo sa bon wi. Epi li lejè. Ki kote yo fè? Isi a yo fè dlo a wi. Li pa twò lwen, fò Parizyen an la yo fè. Pa ka bwè tout chache dlo a, dlo a twòp. Alò ke fanm Sendomeng ou ye. E sa k koz wi. Pa ka bwè tout papa. Dlo a keyi? Azeyi. Azeyi. Oh, lang ou lou wi. Ou konnen. Bagay grav. Oh, pitit, dat nou pa wè, mwen sot. Kòman w ye sè m? Ou bèl wi. Ah, ou konnen. Dat nou pa twò wè, fò ta wè glan anndan la. Zanmi, kounye a w anndan kay, ou fre konsa, e mwen menm. Sa pou m di pou mwen? Ki bò, ou konnen lakay la men ou konnen m di, ban m yon fon wòl. W ap chita avè m? Wi, m ap chita. Ou pa m pap di moun p ap chita lakay ou, epi ou pa m al lakay ou. Ah, m pa konn kay, on lè konsa pou m wè. Ebyen ok. Pran chèz pou. Dakò. Gad gwosè l. Mwen la pitit, ou konnen. M ap fè seksi. W ap fè seksi, w ap pase m nan. Bon, oh, gwosè w ye la. Gad lajan w epi w ap di w ap fè seksi, kòman sa? Wi. Ou banm voye gaye. Sa k ap fèt menm? Bon ze, fò w fè sa yo tou wi, m pa konn si w konn fè yo ou menm. Non, m gentan fè yo deja. Ah, ou pa fè yo, pou jan m wè w la. M fè yo. Pandan de sa menm, kilè nou pral wè medam yo la? M pa mande pou medam. Medam, nou te kote nan bèsonn nan la? Jenny yo? Ah, m pa konn kay yo non, m pa konn si w konnen ou menm. Nimewo telefòn yo te nan men nou. Ou menm ki te pran l oubyen mwen menm? Wi, mwen ki te pran l. Ebyen, kilè n ap planifye sou sa menm? Nou prale, m ap vin chache w pou n al lakay yo. Ebyen ok, m ap tann ou. Mezanmi, e fò sa regle anndan? M gen pou m pale avèk Jenny. M ap leve m pral kote l la. Bon, gen wè e jalouzi w pral fè. Ah, vre. Enben ok cheri, m pral kontinye deyò a. Enben ok. Bizou. Sot met sa nan kwizin nan mwen silvouplè. Ok. Woy, ala mwen pran ti ben. Ah, medam, nou manje vant nou plen, m panse nou alèz. Anfòm. Ah, lari a sèlman k manke m la mwen. Anfòm. Bon, fò m ban nou li tout sa. Men fò l ban nou l wi. Sa vle di, demen dimanch lan, nou pa soti? M ta byen renmen soti. M al bay payèt deyò a la. Payèt? Pitit, granm maten sa w nan payèt. Ap konn djòl pitit. M pral chita yon sèl kote, m pa fè moun wè m, m pa mache. Oh, jan w ye sa fou. Kouzin tanpri mwen wi, tanpri. Oh, pitit. Kouzin pa fè ti tèt kouzin sa m gen la wi. Talè medam, talè. Sijè sa n ap debat la, m poko janm konnen. Oh. A nou sezi. Bon, m poko konnen sa n ap di a la menm. Non, medam yo di e soti a lari an, e li k manke yo. Nou ka di nou vant nou plen. Ay di yo, li mande èske n ap pran, nou di nan fòk nou ap di, Darline di e sèl lari a ki manke l, kounya nou di fòk nou soti. W pa konprann? M konprann kounya wi. Men, kòman pou Black, pou bay, yo bay pou Black la? Hum. Se sa m di yo tou wi. M di yo sa. M a di w, Black p ap kite men m fèmen yon semèn lakay li l ap voye m ale. Pase mwen, m p ap vin chita avè moun chak jou, oh, m pa kabann pou m ap abiye san sòti. Chaje pitit. Oh, pwoblèm fè nou p ap kite nou sòti, kan nou p ap sòti a? Fò nou sòti. Jalouzi k ap tiye l wi, jalouzi. Men l deja mouri mò anfle wi. Jalouzi l ap fè. L ap toufe. Wi. Tèt chaje. Tèt li ap vin gwo. Planifye pou nou sòti an. Men sèlman n ap met fanm okouran. Wi, n ap mete l. Men de pa bliye demen dimanch fòk nou sòti. Ta sanble nou renmen sòti medam. Si nou renmen sòti. Bonjou medam, kòman nou ye? Bonjou. Mwen pa kontinye deranje nou? Oh, deranje pou nou sòti sa. Oh, m ap eskize nou. Pandan ke n ap prete m di nou, m pral di nou bagay. Ok, apre sa ou anfòm? Anfòm, e ou? Dakò, mwen anfòm. Medam eskize m ap vini wi. Dakò sista. Ouff! Kèt. Si m te rele Katie li t ap ankò pi bon wi. M byen anvi tande vwa l. An palan de sa menm, kòman w te ye avèk ti patnè a? M wè l pa janm rele m, m pa konn sa k pase. M pa konn kisa l ap fè l pa janm rele m. M ap gade pou m wè nan semèn sa. Nan semèn sa. E ou, si l pa rele w, ou ka rele l? Kòman pou m rele l la? M pa ka fòse l non. E li k pou rele m. Enben oke madanm, yon ti tan m te di m ap vin wè w, m lakay lan, m di m ap vin wè w. M prale m al lakay, m gon bagay m pral regle lakay la. Enben oke, m ap wè w ankò. Enben oke madanm. Fòk m al lakay li wi, chak jou l ap vin lakay mwen, m pa janm al lakay li. Yon lè konsa fò m leve m al lakay li. Pandan Vèjin ap pale de li a men l rele. Alo, bonswa Katie. M anfòm, e pou ou? M anfòm lòm saj. Wi, tout bagay anfòm. Malgre mwen t ap tann apèl ou, men ou pa t rele m. Ah, eskize m, donk m te gen ti enkonvenyan, se sa k fè m pa t tounen w apèl la, men tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm wi, e pou ou? Nou la, w a eskize m kanmenm. Ok. Men Katie, m gen yon ti pwoblèm la, m pa konn si w ap ka ede m. M pa gen pwoblèm non, ou mèt alèz. Ki fason w te ka anplwaye jis pou nou te ka wè? epi mwen anvi wè l. Men nou pa t bezwen pou konvèsasyon dirab. Sòf ke mwen anvi wè w. Bon, pa gen pwoblèm. Ki kote w ap tann mwen an? Bon, m pa konnen kilè w ap prè. M t ap tann ou sou plas nan site an. Jis pou nou te ka wè epi pou n dyaloge. Ebyen, l ap posib, wi. M pa konn si w ap tann mwen. Èske w ap tann mwen? Èske w ap tann mwen sou plas lan? Wè, m ap sou plas la, m ap tann ou. Epi w ap vin jwenn mwen. Dakò. Mèsi, Katia. Dakò, lèm sa. Jwenn la, m pral abiye m la pou m al jwenn fi an. Bon, sa m ta dwe fè la? M p ap ba l poto non. Bon, m al chanje m pou mwen. Tankou dènye avan yè m al kote Guerrier, m mande pou ou li di m ou sòti. Kiyès ki te konnen ou t ap sòti? La deyò a m te rive, m te di Guerrier konsa pou di m al achte deyò a wi. Anplis, lòm sa pa t pou kont li anndan non. Ou ka esplike m rès pati sa? Kòman pa t pou kont li an? Se ou k pral di m kounya a. E li menm sèl ki te vin nan kay la wi. Ou kwè nan sa w di an? Wi. Ou konnen si se pa medam sa yo ki te la, m t ap fè gwo bri avè w. Poukisa? Ou konn poukisa wi. M pa konn poukisa. Sèlman medam di nou poze nou. Wi. Bon nou pa fon en frè kòm di sa. Dayè, si m deside voye nou toulède al Pòtoprens, m ap wè pou kiyès l ap pi mal. M di w sa, si w pa poze w, se pa bon mwen avè w. Ou mèt retounen, e sa m t ap di w wi. M vini. Mwen pa vini, mwen sa t ap di a frè m. Piga e kèk tripotay yo bay fi non, li kenbe m. On sè m. A figi a gentan chanje. Sa m te di w? M pa di w Jaki depi l te wè l t ap di frè m sa? Men zen, sa m te di w? Kiyès ki Jaki a? L ap jwenn avè m tou nan kay la. Sa m te di w? Wè ti nèg sa, nenpòt sa k pase nan kay la wè fanm konnen, wè se konn lòt moun ki di li menm. Ti nèg nwa a, ou te ki t al chèche nò a, sa ki ta monte avèk de malèt yo nan men l. Nou nan rans avè l, nan rans nou ye avè l. Bon gason li ye pou li tripotay. Mwen m pa konn fanmi l non mwen menm, m pa konn kiyès ki fanmi l isi non. M pa konn jenerasyon l. Byen kenbe l pou nou bat li non. Cheri m ap vini. Kolòn sa pase m. Kolòn wi. Kote yon kolòn an? Si gen kolòn ou pa t ap koupe pòt pye m anndan kay sa la non papa. Ou genyen deja men an jan anba. Ale pou kò tande baz. Non tann menm. Kòman m koupe vant plen w nan kay la? Kijan w koupe vant plen m? Paske medam yo valè manje yo te konn ban mwen yo pa ban mwen l ankò baz e koz sa. Oh! Pa fè sa monchè. Pa fè sa nan. E yo t deside pa ba ou l e pa mwen menm. E pa sa paske kòman fè chak sa m di w ou pa tann yon ti dò pase w annik tou kouri Lòd m ap mete menm sa e devwa m wi papa. Lòd w ap mete sa e devwa. Se e mwen k pou aranje sa. E ou pou aranje sa enben depi m di w yon bagay ou tou al di yo sa e koz sa yo rayi m nan kay la la e ou k koz sa. Yo men kite bagay sa tande banm rive anba. Ebyen ale non men mwen m la. Pale men. M ap ale talè lè w vini. Nèg la tou fè medam yo rayi m nan kay la di ann pati. Bon m distrè m nan fim mwen an wi. Like queer or lesbo? I think I'd quite like to be a lesbian. Kyèt mesye. Kon toujou nan y ap di, il ne faut pas attendre que la bonheur vienne chez vous sans que la rencontre. Èske mwen menm se bonè m ap chèche? Bon maten m ap fè va e vyen yon kote. Èske mwen menm se bonè m ap chèche vrèman vre? Anplis, yo toujou di pou jwenn yon lanmou, fò mache chèche l. M oblije tounen yon moun fou pou m vin kay yon moun ki pa menm si adrese avè m byen. Sa pa pwoblèm. M ap pousib lavi. Ok, Bondye menm jan w te ede m dènyèman an, m swete w ede m konsa ankò. Dyab sa! Kwè la ki gentan vin la wi. Gade. Sa k ap fèt la? Nou anfòm? Pa pran lavi nan men rasta non baz. M ka ede w baz? Poukisa konsa adrese avè m menn? Kòman mwen ede si w te kapab ede m? Ou kapab wi menn. Gen yon mwen te vle wè silvouplè. Pa gen moun isi a k rele konsa baz. Wè sa m di w lan? E m pa ta swete pou w retounen la ok rasta man. Ah menn, poukisa w pa saj menn? M pa yon rasta menn. M konnen bego demwazèl la ki rele konsa. Si se yon bagay m te pote pou li. Ou t ap fè l pèdi l menn, ou t ap kite m al avè l. Non sèlman m pa wè anyen nan men w, si w ta pote yon bagay pou li ou ka ban mwen m ba li ok frè. Ou panse l ap kontan menn si se ou m ba li ba li? Antouka l ap plis kontan si w ta fè m wè l menn. An e li w bezwen wè l baz? Ebyen w p ap ka wè l tande frè. Mwen pale papa. Yo sa w fè la menn? Ann pale monchè menn. Ou ka chwazi jere m nan sans sa mwen m jere w nan yon lòt sans menn. Jere m non, jere m non, m pral dòmi. Kòman w vle m jere w la menm? Jere m, sa w genyen? Bon mwen. Pa pwoblèm menn. Antouka menn, pa gen pwoblèm menn. M jere w nan sans sa menn. Antouka baz la m jere w tande menn. A monchè lage kòb la monchè lage kòb la. A monchè! Kijan w rele menn? Ipolit menn? Non monchè, pou chi mwen, lè w pase nan yo dis kounya menn. Epi ok, tout bagay nan men m tande m pral rele fanm nan pou ou. Gon pil lòt nèg ki rele, m tou kite nèg sa yo menn, m pral rele fanm nan pou ou. Epi ok, epi ok baz la, pa gen pwoblèm. Tann mwen wi. Kèt misye, kèt misye ap jwe mo jan l pale a. Waw mesye, mesye madanm nan fini nan konsa, anraje mesye. Waw black pa la je suis black ou wè kote ou wè misye bonm kòb sa la m gentan gate e depi ou wè misye vini li bonm on kòb foto nèg sa pa sou li m pap pranl nan menl Geyou Geyou Wi Malo Wouch.